Pwojè konstitisyon sa a, se li ki pi demokrat nan peyi depi Ayiti ap gen konstitisyon. Se li ki pi demokrat, ki mak menm la marque de la démocratie en Haïti. Pa gen anyen nou ekri la ki pa eksprime egzakteman la volonté du peuple haïtien. Nou fin ekri l, se pa prezidan Jovenel nou voye l bay. Si se te pou li nou t ap fè l, se li pou nou ta voye l bay? Non. Nou ekri l, nou soumèt li à la censure du peuple haïtien. Nou di tout moun ki bezwen, ki gen obsèvasyon, ki gen yon bagay pou yo di, di li. Si w pa kapab vin nan biwo nou, di sa w ap di a, n ap resevwa w. Enben, kouman, kijan pou nou fè pou l pi piblik ankò? Kijan pou nou fè pou l pi demokratik ankò? Men nou sou dezyèm vèsyon. Nou bay li yon premye fwa, yo korije l, yo tèlman pote volonte yo ladan li, se refè kounye a nou refè l, disi jodi al demen n ap pibliye dezyèm vèsyon an. Men mezanmi, kote se travay? E pa travay n ap fè la, se pa pou nou n ap fè l. E se travay k ap pi demokratik ki ka genyen.